Bonjou, bonswa, frè m, sè m yo, kòman nou ye? M espere ke avèk la gras de Dye nou byen, nou anfòm avèk Jezi. Jodi a se frè Rodniel ki rantre lakay ou nan yon lòt videyo pou n kapab fè yon ti dyaloge ansanm. Nou remèsye ou menm ki toujou pataje, gade videyo nou yo, ou menm ki abòne a chanèl la, nou remèsye w pou jès sa. E ou menm ki poko fè sa, pwofite fè sa. Fè sa kounye a la menm. Klike sou bouton s'abonner oubyen subscribe. Fè sa kounye a. Kòmante, pataje l bay yon zanmi. Bay yon like. Like la se ti dwèt pous ki anlè a. Se pa sa ki anba a non. Ti dwèt pous ki anlè a. Jodi a nou pote pou ou yon lòt videyo. Nou souvan tande dèfwa lè yon moun nan yon pwoblèm, pa egzanp li ka malad, eta sante l ka pa bon, tou sa. Dèfwa nou konn ap di, ah, se sa entèl fè l ap peye. M pa p okipe manzè menm. Sa w fè sou tè a, dèfwa yo menm konn di, nou menm konn di sa nou fè, sa moun nan fè sou tè a, se sou tè a l ap peye. Nou pa rive jiske la. Ann pa louvri konsa. Men nou konn ap di sa moun nan fè a, se li l ap peye. Gon bagay m vle di w zanmi m. E sa ki koz ou menm ki nan yon pwoblèm, ou resevwa jan de tretman sa a. Ban m di w byen. Ou menm ki gon moun ki nan yon pwoblèm, ou regade l konsa, ban m di w byen. Se pa tout sa yon moun fè, se pa tout sa yon moun ap sibi, se sa l fè l ap peye. Se sa k fè lè n ap priye, nou dwe toujou mande Bondye, tout sa ki fèt sou non nou, nou pa konnen, se pou yo brize dan le non de Jezi. Se pou yo kabonize, se pou yo kraze dan le non de Jezi. Dèfwa n ap pase yon tray, n ap pase yon mizè. Se pa sa nou fè n ap peye vre. Men se sa yo fè sou nou n ap peye. Kisa m vle eksplike pa la? Dèfwa, pou yon rezon, pou yon lòt, yon ansyen nan fanmiy nan kapab fè yon bagay pa rapò de tèl difikilte avan avan l te konvèti oubyen paske l pa konvèti, li chwazi fè yon bagay pou sou fanmiy nan. E dèfwa gen bagay ou fè, pita pitit ap peye l. Oubyen, pa egzanp, si yo ta va di chak 8 moun ki pase la y ap kenbe y. E mi lè yo kenbe y, men tèl pèn l ap sibi. Y ap fè y pase tèl mizè. Ebyen, ou se uityèm moun nan, se yon bagay ou fè pou sa? Non, men se ou ki parèt nan lè pou yo kapab kenbe a, nan moun y ap kenbe a. Men se pa paske se yon bagay ke ou fè, men se ou ki rive nan pozisyon an nan moman an. Dèfwa moun nan ap soufri, n ap di se sa moun nan fè l ap peye, non se pa sa. Dèfwa se sa ki fèt sou moun nan san l pa menm konnen, envolontèman moun nan ap peye l. Se sa ki koz m di sa, lè n ap priye se pou nou mande Bondye tout sa nou pa konnen ki fèt sou nou, paske gen de pwoblèm n ap andire, n ap di kote sa soti, kòman sa fè ye, kisa sa ye, nou pa ka konpwann li. Men se sèl Letènèl ki konprann tout bagay. Mande Bondye pou l brize tout sa nou pa konnen. Gen kontra k fèt sou nou, nou pa konnen. Gen ravaj dyab ap fè nan fanmiy nou, nou pa konnen. Nou pa t menm ne lè kontra sa yo te fèt. Ebyen, mande Bondye pou kraze yo. Dan le non de Jezi. E nou, si m te konn di sa, lè yon moun nan yon pwoblèm, mwen p ap di l ankò. Paske wòl mwen, se pa pou sa l ye. Mwen la pou m ede moun nan kòm kretyen. Priye pou moun nan. M ale konseye moun nan. Kenbe levanjil. Men m pa la pou sa. Wòl mwen se ede moun nan. Imedyatman m kòmanse ap di sa, Bondye ka fache avè m tou. Paske se pa pou sa m la. M pa di kenpòt bagay tonbe priye brrr non se pa sa m di. Men m pa la pou m di se sa entèl fè l ap peye epi m jis abandone moun nan. Nou rive nan yon faz kote nou wè tout jounen n ap tande nouvèl kòman peyi nou ap kraze, kòman tout bagay k ap pase. Chak ane se yon maladi, chak ane ou tande yon mòd epidemi. santi si n pa met tèt nou ansanm pou n priye pou lòt, pou n priye ansanm, gen de pwoblèm nou p ap soti nan yo. Gen de traka w ladan w p ap soti ladan l. Gen de soufrans n ap andire nou p ap soti nan yo si nou pa chwazi met tèt nou ansanm. Se met tèt nou ansanm. Kèlkeswa rezon k te ka koz m ap soufri, kèlkeswa rezon k te ka koz w ap soufri, enpòtans met tèt nou ansanm. Nou pral kay Bondye. Sa l te kapab ye a. Dayè, si se peche m ki koz m ap soufri, Bondye aksepte, Jezi pa gen pwoblèm pou l padone m depi m rekonèt peche m yo. Men poukisa pou m ap di se paske entèl fè k fè l ap peye? Se sa entèl fè l ap peye. Bon, menm si se ta va paske l fè, Konseye moun nan, priye ansanm avèk moun nan, mande Bondye padon pou li, entèsede devan Bondye, desann devan Bondye, pou Bondye kapab padone l. Èske w la avè m zanmi m? Si nou te konn di sa, ann pa di sa ankò. Ann pa di sa ankò. Akonpaye frè w la lè li gen pwoblèm. Akonpaye sè w la lè li gen pwoblèm. Si w santi w pa ka priye pou li, bay yon konpayon de jenou, bay yon lòt moun pou priye ansanm avèk li. Men pa jije l nan yon fason konsa. Paske nan jijman nou yo dèfwa Bondye gen pwoblèm avèk nou tou. Pa fè sa zanmi m. Jodi a se tou pa yon lòt, demen se tou pa w. Ann met tèt nou ansanm pou n kapab priye e pou n kapab wè la gloire de Dieu. Pou n kapab kontinye beni ansanm. Pou n kapab kontinye travay pou Bondye ansanm. Pa wè l konsa zanmi m. Se pa tout fwa yon moun ap sibi yon pèn se fè y fè l ap peye. Men dèfwa se fè yo fè sou non l, se fè yo fè pou li, san l pa teni kont. Li ka poko te menm ne. Men sa te gentan ekri deja. Mande Bondye kounye a pou brize tout sa k fèt nan fanmi nou, tout sa k ap pase nan fanmi nou an ki pa nan volonte Bondye, ke yo brize dans le nom de Jésus. Rete konekte ansanm avèk Jezi. Rete konekte ansanm avèk nou. Kenbe pye Jezi pi fò. Toujou met tèt nou ansanm, priye ansanm, entèsede devan Bondye ansanm. Dayè, li di byen, kote youn de reyini, li la pou l kapab tande nou. Rete avèk lapè de Dye. Rete avèk gras Bondye. Rete anba zèl Bondye. Se la ki gen tout bagay. Se la ki gen tout pwoteksyon. Menm si w tande yo ap ba w sesi, yo ap ba w sela, men nan pye Bondye gen tout bagay. Il suffit ke w pasyante pou w kapab wè la gloire de Dieu. Se te zanmi w frè Rodniel. N ap kwaze touswit nan yon lòt videyo.